fè mwen menm lapolis nasyonal, gen bon grenn polisye, tande frè m Bèto. Ok. Yon seri de swat ki nan ti bato sa. Nèg yo joure, yo joure, yo joure, yo joure, yo nève. Gen youn mwen wè ki rale ti mouchwa l ap siye je l. Li nève. Li di yon nèg k ap vann travay Jovenel Moïse konsa. Li nève. Li di yon jèn gason k ap vann travay Moïse, Jovenel Moïse konsa. Yo fout fè nèg la ap pase yon peripesi. Nèg la pa vòlè, li pa kidnapè. Ah, gen moun toujou. Men petèt se lòd yo ba li, li pa ka pa fè l. Swat, swat menm. Kò sa se swat li ye. Nèg yo nève avèk gon polisye Leyogàn minote depi a 2 zè, 2 bwa dèyè. A 10 zè di swa, on Dye. Yo pran pou yon kriminèl. Non, li pa yon polisye Leyogàn. Lè misye ka vini, li vin nan komisarya, li pat la. Li prèske 10 zè, li te kite minòt la nan bwa m. Lè m te rive a, li te nan 4 è yo. Lè l vini bò zòn prèske 9 è pral nan 10 è, li wè minòt la nan bwa m. Misye fon sèl leve nan komisarya, li joure tout polisye yo. Waw. Li deminote m. Misye son dieu li ye. Miskaden nan tout operasyon Miskaden ap fè nan Leogane, Gresye, misye ladan l. Bon bagay. On polisye wo. Ke Bondye beni misye. Ke Bondye pwoteje li. On polisye wo, misye son dieu li ye. Pa gen, vakabon pa pè misye. Trè byen. Misye parèt li pap li pran kle. Li mande nèg yo kle. Li di nou fout ka fè l pase mizè la demen se pou nou tande l gon pòs e nou t pral renpe dèyè l. Waw. Misye pran m li deminote m. Epi m gade m wè dlo ap sot nan je misye. Misye di konsa w konn sa k pase nan vi a, tonè kraze m tout moun pral gang lòt semèn nan. Grenn nan bouda. E pa fòt li, se fristrasyon. Li di tonè kraze m tout moun pral gang paske se fout sa leta peyi nou fè. Se gang yo aprann moun gang. Sa misye fè la pou l ap fè, pou l ap pase tout peripesi sa yo. Se yon polisye m ta renmen gen kontak li pou m remèsye l. M poko janm jwenn kontak misye. L ap rele w kanmenm. Se yon polisye bèl wotè, yon dye misye ye, l ap travay nan komisarya Leyogàn. Nan swat li ye oubyen nan lòt inite? Non sa, an sivil li te ye lè a. An sivil, ok, m panse ke moun Leyogàn petèt ka wè kiyès, ou di se yon dread, moun Leyogàn k ap tande emisyon an, si nou konn non polisye a, nou pa bezwen bay non nan emisyon an, men sof ke Di l rele Info Bertho sou 561 542 95 47 epi pou l kapab an kontak avèk Arab la. Arab ta renmen pale avè l. Bèl wotè, misye se yon vanyan gason. Wi, kounye a la, ann avanse, ann avanse de Leyogàn pou rive Gresye. Kòman sa ye? Pou travèse lanmè a. Lè m rive Leyogàn kounye a la menm, pandan m rive Leyogàn, yo pran mwen kounye a yo transfere mwen Gresye. Ok. Lè m rive Gresye, kounye a genlè gen kèk ti nouvèl ki di menm Gresye. M gade m yon staff moto k ap wou wou k ap vini. Ou anpil moun. Nèg yo repouse motosiklèt yo avèk kout bal. Oh yo tire sou ou men ou te nan blende? Non m gentan nan komisarya, m gentan nan komisarya. Ok. Lè nèg yo gade yo wè mwen nan komi, yo genlè pran nouvèl se mwen menm ki anndan komisarya k mete tout sekirite sa yo. Kounye a la pèp la menm ap bat pou yo vin pote boure yo, yo di yo pap tire sou pèp la. yon santèn moto ap vini yo repouse yo avèk kout bal. Waw. Kiyès ou konnen t repouse yo avèk kout bal? Se Simo, se Igmo. Ok. Simo, Igmo. Ok, pandan sa tou, polisye a, lè m vin deminote prèske dizè, se polisye sa m di w la ki vin deminote m, ki sòti Leyogàn, ki vin Gresye, l vin deminote m. Waw, misye se moun. Paske se yo k te mennen m, li menm avèk, gen plis ke 8 polisye, men se li m te plis idantifye. M konprann. Paske li mande m èske w manje? Non men se li k fè yon bon jès tou. Li mande m èske m manje? Se li k fè yon bon jès tou. Mwen grangou, mwen grangou paske mwen renmen lage, m te bezwen lage, m t ap fè rezistans. Tout dezè m potko manje, se dlo sèlman m t ap bwè anndan selil la. Yo pote manje pou mwen, m pa vle manje. Tout sa yo pote m pa vle manje, se lage. M fè 4 jou nan prizon an, m pa t janm manje. Waw. Se dlo m bwè avèk Powerade, se bagay sa yo pou mwen kòmsi sewòm pou met nan kò m. Wi. Anben frè mwen, polisye a vini a nevè pral nan dizè, se lè y al retire minòt la nan bwa m. Kounye a nèg yo kounye a, pou yo mete 2 polisye devan selil m ap dòmi an, epi yo menm yo nan lakou a, 2 polisye rete la, e wi pou yo wè si m p ap gen konnivans avèk gang, pase pou yo wè, bon m pa gen telefòn nan men m. M pa gen telefòn nan men m, nèg yo di wi, men gang sot fè live pou mwen, talè la yo bezwen vin kraze komisarya pou yo pran m, anben y ap ouvè yo anba kout bal. O, si w konn, gen youn ki di w, si w konnen ti vòlò yo ap vin pran w la, ou te tou di m wi pou nou fè yon echanj, pou n pare pou yo. Touye l te bezwen touye w, sa e nèg ki t an misyon yo ye. Ayayay. Anben frè mwen, m gentan wè se menm tchoul André Michel yo. Wi, kounye a. Demen si Bondye vle kounye a, bakòp Lewogàn nan vin pran m pou y al mennen m nan bato. Sou ti kannòt la pou al mete w sou bato. Lè m rive bò lanmè a, lè m rive bò lanmè a, gade, e pa dènye dilè dwòg non, tèlman gen swat Tèlman gen tout kò lapolis la prèske byen ekipe. Ok. Okipe bò lanmè a. Yo mennen m. Kounye a lè yo vin pran mwen, m di Bondye, pa kite nèg yo, m gen yon ti sak nan men m, pa kite nèg yo mete kokayin oswa vye zam nan valiz mwen. Se sèl konsa pou nèg yo ta pyeje m. Vrèman vre, sa pa rive fèt. Men, ekip SWAT sa a ou wè ki resevwa m nan. Alo? Wi, nou la ansanm avè w. N ap avanse. Ekip SWAT sa a ou wè ki resevwa m nan. Frè m Bèto, gen bon grenn anndan lapolis la. Wi, gen bon grenn, wi. Gen youn pandan m nan bato a ki kriye, ki pran ti mouchwa l ap siye zye l. Li di, kèt menn, pou nèg ap vann travay Jovenel Moïse konsa, pou se li menm pou y ap fè grimas sa yo. Misye nève. Men m gentan wè misye se yon grenn nan mouda l renmen Jovenel. Li di tou kraze m, Jovenel ap mache kase kou tout. Anben frè m, lè m te rive nan pò APN nan, te gentan gen yon dènye cha blende t vin chèche m. Yon dènye cha blende ki te vin chèche m nan pò APN nan. Nan pò APN nan. Lè pou m rive pakè, yo pa ka rantre avè m pakè non, gen yon manifestasyon k ap ret tann yo pakè pou yo pran m. Yo kouri, y al Dèlma 33, yo voye 2 sibtiti komisè vin tande m Dèlma 33. Komisè Elbe pa ka, e Giyòm. Li pa vini, li pa vini, li voye sibtiti komisè, li voye tchoul li. Vin tande m. Lè nèg yo vini, kisa yo fè? Anèl Remi, ki se avoka m ki t ap fè pwopagann a sèt epòk nan tout radyo, m te mande yon 10 minit pou l vini, vrèman vre l vin vini. Lè l vini, m gentan wè Anèl Remi nan konplo pou fè pa lage m. Anèl Remi di konsa, O, fò pa twò awogan wi devan komisè a. Li di w gen ou te bay zam, kite l moutre w videyo a. Ki videyo misye pran? Li pran videyo kote m t ap bay manchèt. Li di sa yo e pa zam yo ye? Kote m t ap bay manchèt. M te di pèp ayisyen an, libere tèt ou. Lè bandi a pran ouvè kay ou, kenbe grenn manchèt ou nan men w. W ap tande m frè m Bèto?